man. Pa wè m la, man. Yo, m prese, man. Yo, m gen bagay sou la, wi. M tèlman vrèman prese la, man. M pral achte yon bagay pi ba la, man. Ann fout sa pye la, mwen. Tann dat m pa wè w, man. A poze, man. E mwen pa wè w, monchè. A, mwen. Menm tcheke w pa tcheke m ba, man. A, pa vre, monchè. Bon, sa w fè konsa, man? A, tout sou mwen, monchè. Sa w ye? A, ti jan se. Sa k rele, man? Sa k bay, man? Sa k regle, man? A, poze, man. Yo. Strès m ap retire la, yon ti gwòg bay, w ap pran kou a patnè w. Mete w devan, papa, mete w devan. E patnè m yo ka fè m bagay, man. Non, w konnen konsa prensip la ye. A di wi. A, depi lontan sa pou mwen. Sa, depi lontan sa. Yo sa k regle, man? A, konnen nèg poze, man. A. Pa regle anyen non, man. Wè, yon ti bagay m pral achte yo. Fanm nan papa, m pral achte. Ki fanm? A, ou pa konnen ki fanm, man? M pa wè kiyès, monchè. A, m te kwaze sou plas la, man. Oh! Ki bagay mwen se la? A, monchè, m kwaze fanm sa avan, e. Ou gentan bon? Pa vin bon non, men m ap 90 pousan, m bon. Ou kraze? Ba, ou menm, ou tou sou kraze, kòman kraze? Non, frè, sa ki enpòtan, frè. A, sa ki enpòtan pou ou, a mwen. Gade ti jan nou ye. Kounye a sa w pral achte pou li la? M pral achte yon ti pòm anba pou manzè. Mezanmi! Ou genlè damou, chè. M pa fin di m damou, men m apresye manzè. Men sa w wè, ou renmen fi a, men? A, m tou apresye manzè. Sa vle di enteresan li t ap fè sou plas yo, men li pa fè l ankò. Bon sa, m pa di w mwen menm, fanm pa ka fè enteresan sou mwen. Ou pa konn kè sa? Men men m te di w sa menm. A. Menm si m pa t gen madanm mwen, ou te echwe. Se vre echwe pou kè, ou pou mwen. Wi. Ou pa konn kè sa, m son nan. A men m t ap rive anvan, wi, frè. Wè. Oh. Pwoblèm ki te rive dènyèman, se yon erè wi cheri. Kòman se erè? An, e ou gen toto a? Non, kounya ou gentan byen non. Tande toto, m te byen bezwen w vre wi. M gentan bliye w wi. Si w pa fè m raple w la, m gentan bliye w. Gade, fon ti gade byen pou wè si Ayicha w te kite a, si se li menm ou vin jwenn la ankò. M wè sa cheri. Non, m pa wè sa. Non, m pa wè sa. Gade byen pou wè. Si Ayicha w te kite a, si se li menm ou retounen vin jwenn la. Toto, ou pa janm sonje tout bèl moman nou konn pase yo. Talè, ou pa imajine sa k ditou. M pa p rete la non menm. Fanm nan ap tann mwen papa. Sa vle di la patnè, tann dat m ba w pa fon ti tabak non menm. Ah, sa w konnen menn yo, fò m di fanm nan m ap vini kounya menn. Yo m pral nan makèt la, m pral achte bagay pou moun. Bon, w pa ka al avè m? M pap bwè, m pral kot fanm, m pa ka nan bwè. M pap bwè monchè. W pa ka al avè m? M pral avè w la. M pral kou madanm mwen, m pral avè w. Ou pral pran nan men m. Madanm ou? Jan m wè w ap di w pa damou. Genlè damou wi. M di w pa damou monchè. Yo, m pa tande, m pa pral tande papa. Ou lage frè. Yo, m ap tcheke w papa. Kibò w ap tcheke m lakay la oubyen? M ap rele w nan telefòn. Kon w pa chita, ou konnen w pa chita monchè. M ap rele w. Non, m konnen papa, gen bagay pou n regle. W ap tcheke yo, m ap rele w papa. M ap m ale tande men. Ou konnen m toujou ap sonje fi sa yo. Men. Pa vre. Manti. M pa kwè sa ditou. Cheri, m mande w eskiz pou tout sa m fè. M mande w eskiz? Kisa w di la, Toto? Èske w ka konprann mwen? Kisa w di la? Repete ankò. Rele w, pa pran avè mwen. Vire sou mwen kite m chita. Meprize. Pa okipe m, ban m ti kòb m pral fè zong mwen. Ou kanpe nan figi m, o w pa genyen. Ou vire dèryè w, ou kite m chita, pa vre? Fè m pran wont devan zanmi w. Epi, m vin konsa avèk ou menm. Mete nan men l kon fanm k ap byen pase. Se banm son pawòl. Hein? Talè, banm ti pawòl byen. Gade m byen pou yon bagay. Baby. Ah. M pa renmen lè w ap fè m santi m konsa. Cheri, écoute. Epi w di m konsa, fè vit ou prèske rive. Excuse-moi, chérie. M gon bagay m t ap regle anba a, ok? Se rezon sa ki fè m so sorry, baby. M pwomèt ou m p ap pran reta sa ankò. Chak jou di m sa. Chak jou di m menm bagay la. M pa renmen sa, ok? Chak jou di m menm bagay la. M pa renmen sa. M pa vle sa. M pa vle w fache. Sa fè bebe. M pa byen paske w pa byen. Depi w ap pale avè m nan telefòn, toujou gon bagay k ap trakase w. Talè w a rele m, talè w a sesi, talè w a sela. Kòmsi m pa konprann. Toujou gon bagay pa lòt bò ap plede bay. Écoute baby, ou konnen trè byen ke m renmen w, pa vre? Vire do nou, aprè sa pou nou se, mwen menm, pou wè m vomi an manje m pa bezwen l ankò. M pa gen bezwen l ankò ok. Ou fè m twòp imilye m. Hein? Fè m pase mizè maten, midi, swa. M pa janm ka manje pou m piti. Gade m byen pou wè pandan m di w ke nou pa ansanm ankò a, pou wè si se menm Aïcha a ki la. Toto, ou gen le culot pou gen kè pou vin kanpe devan m nan la pou ap vin mande m eskiz? Hein? Oh, ou egzajere. M panse ou te ka konprann mwen tout. M panse, bon, erè devient de l'homme. Vient de l'homme, ah bon? E sa m toujou di wi. E sa w toujou di. Ni gason ayisyen menm, sa n toujou di. Fè fanm soufri, kou fanm nan resi libere, lè n wè l gon ti chè sou li ankò, n tounen dèyè l pou pi rèd. Mwen menm, depi m vomi an manje m di w m pa bezwen l ankò. M pa gen pou m ranmase l ankò, oke. Cheri kisa? Ey! Je vous en prie monsieur. M ap rele mwen pou ou wi. M ap rele mwen pou ou nan Yo, m la non. M pa janm wè w menn. Ah, ou konnen, m poze m menn. Bon, m ap batay lavi a. Kèk tan sa m pa janm tande w depi lè w te vin lakay la menn. Ah, ou konnen menn. Kòm ou konnen, kounya a m pa t jwenn anyen, kounya e lekòl la l ap peye mwen, l vin jwenn yon ti degaje. Lekòl la l voye m, e lekòl la m prale menn, m ap degaje m avè l. W al lekòl la kounya? Wi menn, oh, pa al lekòl, ou konnen sèl lekòl la. Li ka peye lekòl la, l jwenn yon ti degaje pou l peye lekòl la, l ba w l, fò w pran l menn. Men apalan de sa, m pa janm wè fanm ou an menn, ou pa janm pale m de li. Yo, pou m byen di w menn, fanm nan menn, m gen 3 mwa menn. Depi m ap rele l, m pa janm jwenn li. E m pa janm rankontre avè l nan lari. M pa konn kisa m fè l ki mal. M pa konnen. Kounya la papa m cho nan kò m la pou m prezante l fanm. M pa wè sa m ta di l. M di l fanm nan gen pou l vini, men m pa di l si m pa janm tande l. Epi tou, ou konnen manman m gen pou l antre la menn, fò m ta gentan vin avèk Miyou lakay la pou m ka prezante l papa m. Si papa m asepte l, pou lè manman m vini, sa l deside a. M pa renmen, m pa renmen w pou sa non. Baby, ou konnen trè byen ke m renmen w anpil, pa vre? Chak jou ap di m sa, ou pa pwouve m sa. Cheri, please. Ou pa pwouve m sa. Kòman ou vle pou m pwouve w sa ankò? Ou pa gen tan mwen. Toujou okipe. Cheri, ou konnen ke m pa gen tan. Men ou konnen ke fò m, ou konnen ke m ap travay. W ap travay, men lè w sot travay ou pa janm gen tan mwen non. Ou pa wè sa? Ok baby, m pwomèt ou, m ap eseye ranje sa. W ap eseye ranje sa. Depi w ap pale avè m nan telefòn ou toujou pap ah wi talè m ap rele w m gon apèl urgent. Ki apèl urgent sa? Ou ka di m? Men cheri fòk ou eseye konprann sa. Jis di m sa l ye ok, jis mete m alèz. Ou gen kèk bagay w ap kache m ou pa vle di m yo. Apwoche, apwoche cheri. Check it cheri. Ban m touch. Bon di m, e sa m pa renmen avè w la de ou gen bagay pou di m, ou toujou ap bay, bay epi apre sa w ap bliye pawòl la apre sa w ap di m konsa ke ann chanje sijè bay, bay, m pa renmen non. Cheri, ban m di w, m konnen sa m pral di w la li pral blese w. Jis mete m alèz, ou pa t di w t ap sensè avè m. Ok, listen. M konnen sa m pral di w la li pral, l ap deranje w. Li p ap deranje m. Men, m oblije di w sa. Jis mete m alèz, ok? Pito w di m bagay la ke w ap ban m manti pi devan. Ok. Nya m ap tande w. Ou toujou renmen m pa vre? M toujou renmen w. Si m pa t renmen w ki bagay m pa t ap asepte lanmou w. Bon. Ekout cheri. M gon bagay ki trè enpòtan pou m di w. Di m ni, ou di m sa twòp. Ok. Chak jou w ap di m sa nan telefòn. Dakò cheri, ban m vin dirèk. Ya, vin dirèk, m renmen sa. Ou konnen madanm mwen gen pou l antre pa vre? Ki madanm sa ankò menm? Men cheri. Talè, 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 silans, silans, silans. Talè, talè, talè. Ki madanm sa? Men m vle w eseye konprann sa. Non, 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 talè, talè, talè. Ki bagay madanm sa pale m la? Talè, talè, raple m, ou te di w gon bagay pou di m, e pa sa w di m? Ou gen madanm? Men cheri, fòk ou eseye. Sa vle di tout tan ansanm avè w la. Fòk ou eseye konprann mwen. Ou gen madanm, ou pa vle di m sa? Ou kache m? Epi ou te gen madanm ou te vin renmen avè m? Ekout, ekout. Madanm gen pou l antre, sa m fich. Tande byen, cheri. Si ke m te. Non, non, m pa bezwen tande w. M pa bezwen tande w. Ou pa bezwen pale. Non, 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 silans. Eseye tande m. Silans! Ou pa bezwen pale, oke? Ou gen madanm. Kòman w te ka santi w m parèt nan figi w la, m di konsa m gen nèg mwen k ap antre? M konnen l t ap fè w mal, men m oblije di w li. Wi, l t ap fè m mal. Kòman w fè w vin lage l nan boul figi m la? E anplis tou gen madanm w ap ban m tout afeksyon, ou gentan ap gate m abitid ou. Ou gen madanm. An, ou gen pitit tou, pa vre? Wi, m gen yon pitit gason. Kisa? Please. Non, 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 non. Lage m, lage m, lage m. Non, non, non. Silvouplè, chérie. Shit. Baby, silvouplè. Pa rele m baby. Eseye tande m non, cheri. Pa rele m baby. Waw. Kanmenm fò m te di l sa. Paske m pa t vle viv nan manti avè l ankò. Men li tou, m konnen ke sa m di l la, li touche l e l fè l mal. Mwen menm tou l fè m mal. Men m pa vle viv nan manti avè l ankò. M panse ke yon jou l ap eseye konprann mwen. Se tèt mwen ap fè m mal menm. Ok, m konn sa m ap fè. Pou lè manman m vini an menm, sa l deside fè a pou n ka fè l. Men kounya la m pa wè sa m pral di papa m la non. Ni tou, ou pa eseye tcheke l nan blòk lakay li tou menm? Kote l te ye a, m al mande pou li, yo di m li pa la ankò. Ebyen bagay sa grav la wi menn, kot ebyen, ni tou, ou pa janm rele l, kot telefòn li an? M rele l m pa jwenn li. Li gon zanmi l, kote l te ye a, lè m al mande pou li, yo di m li sòti nan kay la lontan. Fi a di menm bat li manke bat li. Fanm sa yo fè Nèg yo pa fè sou lè konsa kèk lòt nèg li genyen l kite w, se konsa yo ye. Sa ka rive paske kèk tan la papa m cho nan kò m menm. Pou m vin avèk fanm nan lakay la m pa wè sa m pral di l. Genlè si m pa wè, si m tcheke manzè m pa wè. M ap oblije al chèche yon lòt fanm pou m mennen ba papa m. Men si papa w pa t gentan rekonèt li deja? Li poko rekonèt li non. Men degaje w fè sa menn. Men sa m ap fè la. Ou pa ka kite bagay la pase konsa. Lè konsa kèk lòt nèg. Medam sa yo mwen m pè yo deyò a. Depi sou sa m te pran, depi sou lè m te pran kou a, lè w genyen avè w, lè w pa genyen tou frè yo lage w atè plat. Men kounya la, kibò w pral la? M lekòl m ap rive la menm. Men w ale la menm? Wi, lè a kòmanse varye sou mwen la, ou konnen men lè lekòl la ouvri frè m pa ka rete. Men w pa janm bigòp mwen menm. A, m ap tcheke w lakay ou a menm, m pa konn kilè. Anben ok, dakò. Mwen m poze m la. Gen madanm avèk pitit, ke se m te gentan fin damou l, m te gentan fin renmen l, e sa l fè m? Epitou gad ki jou l vin di m sa ankò, gad ki jou l vin di m sa ankò. Sa m pral fè nan ka sa? Sa m pral di l? Fò m al kote l m pale avè l pou m di l konsa, poukisa l kache m sa, poukisa l fè m sa? Franchman m pa konn kisa. Franchman. Kisa m. Padone kisa? Tout sa m te konn ap fè w pase souple. Mwen, tanpri souple. Tanpri silvouplè. Tanpri. Leve atè a. Wè jan m rele anmwe bay pwoblèm la. Si w pa vle m fè yo, m rele anmwe m di ke kidnapè ap kidnape m, leve atè a. Eskize m tande mesye. Ey, ey, lage m, lage m. Pa manyen m, pa pale avè m. Ou konnen kisa? Ah bon? Ey, je vous en prie, monsieur, je vous en prie. Je vous en prie pou mwen, mesye. Je vous en prie. Bann voksal.